9h17 minit, byenvini nan dezyèm pati emisyon Eden Matinal. N ap raple w sou 98.9, radyo a pa lòt ke Radyo Alelouya FM. Esther, pandan mwa out la fèk kòmanse a la, genyen plizyè, vrèman plizyè aktivite ki deja lanse, notaman nou konnen le 27, n ap genyen konsè nan Palè Minisipal Dèlma avèk plizyè gwoup atis envite, notaman Wiliadel de Nerville, ap genyen tou Apot Monwi, ap genyen Loutchina Decius, Mister Divin, Apocalypse Time, Teila Gospel e egalman Gospel Saphir ki ap la nan jou k ap 27 lan. Men byen avan ke nou tonbe nan 27, dimanch k ap vini la, dimanch k ap 7 out, pral genyen yon gwo kokennchenn aktivite. E wi, alò se Fondasyon Bienveillance ki ap òganize aktivite sa e maten an nou gen privilèj pou nou resevwa 2 reprezantan de antite sa ki la. Bonjour, kòman nou ye? Les femmes d'abord. Menm nan lanmò, hein? Oh non, oh non, oh non, oh non. Bonjour Esther. Bonjour Daniel. Bonjour. Jean Rénald. Jean Rénald. Donk, mwen kontan pou m la ansanm avèk nou maten an e pou nou vin reprezante Fondasyon Bienveillance ki gen yon konsè ke li ap òganize dimanch si Dye ve, ki ap 7 out. Donk, nou pase la maten an pou nou envite moun yo pou yo vin patisipe ansanm avèk nou nan sa k ap fèt lan. Donk, mwen se Danielle Jean Charles, mwen se vis prezidant nan Fondasyon Bienveillance. M ansanm avèk prezidan an. Ah, prezidan la? Yeah. Ok, ok, ok. M ansanm avèk prezidan an, m ap pase l, l ap prezante l, epi answit. Ouais. Bonjour Dominique. Bonjour, bonjour, bonjour tout panèl la. Mwen kontan la maten an. Ouais. Se yon gran plezi e abityèlman m tande dèyè radyo, men maten an m ap tande anndan studio. Nou kontan pou ke nou kapab genyen w ansanm avèk nou rapidman. Ann fon ti pale de Fondasyon Bienveillance. Kisa n dwe di? Ya, e kisa n dwe di, Daniel? Ok, Fondasyon Bienveillance, nou se yon fondasyon ki travay ansanm avèk fanmi. Ok. Donk, objektif nou se travay avèk fanmi yo, paske nou kwè ke sosyete an, jan ke li prale an deriv lan, sa kòmanse dabò nan fanmi yo. Donk, si ke nou kapab antre nan fanmi yo pou nou ranje kèk koze ki pa ale, nou panse ke nou ap gen yon sosyete ki ale mye. Donk, se pou sa nou menm nou travay nan fanmi, manman, papa, ansanm avèk pitit. Donk, se sa. Men Fondasyon Bienveillance la depi kilè? Bon, pratikman nou kòmanse aktivite nou depi 2 zan. Men lide a la plis ke 2 zan. Men nou pa, èske m vle di, oubyen èske m dwe di nou pa entèveni pratikman Pòtoprens, nou plis entèveni nan zòn sid. Lè nou t ap demare aktivite nou yo, nou te bay tèt nou pou objektif pou n di nan 3, 4 premye ane egzistans nou, nou vle fokalize nou nan sid. Men malerezman, malerezman, sèjousi, oubyen ban m di depi plizyè mwa, anviwon yon lane, aktivite nou yo dèyè a, yo yon ti jan pa twò mache jan nou te swete l, sitou anpil nan manm yo se Pòtoprens yo ye, nou gen kèk selil ki dèyè a, men ou konnen, lè nou, anpil nan nou Pòtoprens, donk sa vin fè aktivite yo, jan nou vle yo pran, yo poko pran deja nan sid. Men nou travay, nou fè konferans avèk fanmi yo, avèk timoun yo, plizyè fwa deja nan sid. E nou, sitou jan Daniel sot di l, evolye nan edikasyon familyal, edikasyon sivik, paske nou panse se yon bagay ke Ayiti, pou moman sa a, gen bezwen. Trè byen. E wi, alò, Dominique, mwen konnen aktivite sa, nou ap fè li 7 out, epi nou pale de Fondasyon Bienveillance ki ap òganize l. Alò, èske nou vize, kòmsi, bon, nou poko rantre dirèkteman nan aktivite a, nou nan Fondasyon Bienveillance. Alò, kòman nou menm nou kenbe kontak avèk fanmi sa yo? Kòman nou fè relasyon yo pou travay ke nou ap fè depi tout tan sa? Ok. E nòmalman, èske w konnen Pòtoprens? Bon, m di Pòtoprens, lè w Pòtoprens, ou ta di yo ba ou èske m ka itilize mo sa a? Men jan yo resevwa w lè w an pwovens, e ou ta di moun Pòtoprens se pa konsa yo resevwa w. M ap ba w garanti Esther, si w di ou pral fè 2, 3 mwa, ou pral fè fòmasyon lòt bò nan sid kote m ap di w la, pa egzanp. Manman m se moun Plaisance du Sud. Ok. Pa egzanp, nou fè fòmasyon deja Leprêtre, Chantal, Laurent, e nou fè yon aktivite lavil Okay. Donk, genyen, lè w rive lòt bò sa a, lè w rive lòt bò sa yo, kòmsi moun yo, yo pran w pou yon gwo bagay, paske gen de bagay y ap chèche, yo pa jwenn li. E ou pote l pou yo. E ou pote l pou yo, se tankou yo, yon bagay yo t ap chèche anlè, jan moun yo di a, yo jwenn li atè, epi yo kontan resevwa l. Nou kenbe kontak avèk yo. Anpil fwa, lè nou fin fè konferans yo, nou toujou pataje nimewo telefòn, epi nou gen de gwoup tou, gen de moun nan anviwònman an ke nou twouve, pa egzanp, anpil fwa nou travay avèk legliz, byen ke se pa avèk moun legliz sèlman nou travay. Ok, trè byen. E, men lè nou gen de moun ki enfliyan, nou sitou kenbe kontak avèk moun yo, epi moun yo menm, nou toujou genyen nouvèl yo, epi yo menm yo gen nouvèl fanmi yo, gen kèk fanmi tou nou pale de manyè dirèk, epi genyen de asosyasyon oubyen ban m di klèb, dèfwa nou konn fè pou timoun yo, sitou lè nou gen tan. E nou panse nou kenbe kontak la ase, ase byen. Men, youn nan pwojè nou te swete genyen nan ane ki sot pase la, oubyen ban m di 2021 an ki pa reyalize, se yon regwoupman familyal nou swete fè. Men malerezman, nou poko gen chans paske pou fè sa, fò nou fè anpil ale retou. Men nou poko gen avyon, nou poko gen avyon malerezman. Ok. Alò, pale nou de 7 out pou aktivite sa. Nou wè se yon konsè de levée de fonds. Wi, nan zòn kote nou vize a, li rele Le Prêtre. Nan 14 out ki sot pase a, e nan tranbleman de tè la, vrèman si w t ale lòt bò ou t ap wè pa gen anpil kay ki te rete. Tout lekòl nan zòn nan te kraze. E nan objektif sa, lè Fondasyon Byenveyans t ale lòt bò a, nou te wè youn nan bagay nou te kapab fè ki pi bon, nou wè te gen lekòl pou jèn moun, men pa te vrèman gen lekòl pou timoun. Sa vle di, sa yo rele matènèl Pòtoprens. Nou te deside mete yon lekòl matènèl sou pye pou timoun yo. E nou te di n ap ouvri li nan ane sa a la ki se 2022 an septanm. Epi, bon, nou kòmanse fè amenajman, nou gen teren, nou kòmanse amenaje espas la. Men, bon, kont teni de sitiyasyon yo ki difisil, nou te di ok, n ap fè yon konsè levée de fonds pou nou kapab ajoute oubyen ranfòse mwayen nou genyen pou ke nou kapab pote soutyen nou pou lekòl la kapab ouvri efektivman an septanm pwochen. E se sa ki fè nou lanse pwogram sa a ki se 7 out 2022 nan Assemblée Évangélique de la Grâce ki Dèlma 31, entre rue Oxyde Jeanty et Maguana. Men pou yon kokennchenn aktivite konsa, poukisa se 250 goud ke nou mete l, piske se pou nou fè yon ansanm de bagay, pou m kapab di pou pote sipò nan yon konstriksyon yon lekòl oubyen rekonstriksyon yon lekòl, poukisa ti kras kòb sa? Petèt se pa pè ke moun yo pa vin nan pwogram nan, paske moun yo non sèlman yo pa vle sòti, epi tou nou reyalize anpil fwa moun yo pa gen kòb. Moun yo, bon, se vre, kapab toujou gen de moun, jan nou di nan plizyè entèvansyon nou fè deja, puiske se yon konsè levée de fonds, sa ka rive gen moun ki twouve ke travay la enpòtan epi yo vle sipòte, yo bay plis ke sa. Men nou te vle ke non sèlman se yon levée de fonds, konsè levée de fonds, men nou pa t vle tou prive moun yo de plezi atis yo oubyen moman pou yo vin adore avèk atis ke n ap envite yo. Donk nou te oblije fè l konsa pou n te ka ouvri l pou tout piblik la. An palan d'atis, kiyès n ap genyen nan aktivite sila? E n ap genyen Nicky Chris, n ap gen Jean Elie Brutus, epi n ap genyen Mystère Divin. Mystère Divin, Nicky Chris, Jean Elie Brutus, se pratikman atis sa yo ki konpoze line-up ke n ap genyen pou aktivite sa dimanch k ap 7 out. N ap raple, n ap kòmanse a ki lè? N ap kòmanse a 4 è e nou ta swete fini a 7 è, paske nou pa anvi fènwa bare nou legliz la. Ok, ok. Lekòl sa ke nou ap rekonstwi rapidman avèk kòb sa yo ke nou pral ranmase, se kòman? Èske se nouzòt ki ap fè travay la ou toutomwens n ap remèt kòb la a yon antite? E nou genyen, alò, ou konnen, jan m sot di w talè a, anpil nan manm fondasyon an, se Pòtoprens nou abite. E gen nan nou ki orijinè nan zòn kote nou pral fè lekòl la. Men tou, nou genyen yon legliz ki se L'église de Dieu de le Prêtre, e pastè Johnny, se li menm ki responsab lekòl la. Anfèt, nou menm nou a distans travay avè l, men sur place, puiske li menm li gen legliz dèyè a, epi li kòmanse ap evolye dèyè a, se li menm ki responsab lekòl la, epi li ba nou rapò oubyen de temps à autre. Rapò la trè enpòtan, rapò la trè trè enpòtan, paske anpil fwa, chodyè a monte sou non timoun yo, sou non lekòl. Li desann sou lòt non. Li desann sou non fanmi, moun ki responsab konstriksyon an, ou di mwens ki responsab pou fè travay de suivi yo avèk moun ki sou teren an. Donk, rapò lan li trè enpòtan. Wi, rapò la trè, trè, trè enpòtan. Byen ke nou konnen an Ayiti oubyen Ayisyen, bon, èske m ka itilize mo sa a? Kòmsi nou menm nan sosyoloji ayisyèn nan, nou pa renmen bay rapò. E se youn nan bagay ki fè moun fè w konfyans lè ou fin fè yon, swa yon aktivite oubyen yo ba w yon fon pou fè yon bagay. Nòmalman, fò w di, men kisa m te fè ak lajan an. Epi. Nou pa gen sa kòm kilti. Nou pa gen sa kòm kilti. Nou twouve se dega moun nan ap manke nou lè l fè sa. Se dega. Kòmsi menm si w te zanmi avèk yon moun, depi ou antame yon aktivite avè l, aprè sa w di l, ban m rapò. Byen ke nou gen yon pwovèb ki di, règleman pa gate zanmi, men se tankou w ta di, pwovèb la egziste vre, men nou pa konsyan ke règleman pa dwe gate zanmi. E nou jwenn sa menm a lenteryè de legliz, e sa ki tris paske jounen jodi a la gen anpil legliz, menm a manm legliz la yo pa bay rapò. Ane pase, ane vini, ou pa janm tande legliz la di w men kantite kòb nou rantre, men kantite kòb nou depanse, men kantite kòb nou genyen sou kanè legliz la. Èske gen fidèl ki mache nan legliz sa yo toujou? Toujou chaje. Chaje. Toujou genyen. Chaje. Chaje, chaje, chaje. Wi, ban m ouvri yon ti parantèz tou piti. Mwen, CDFTL gon bagay li toujou fè. Alò, mwen, sa te vin yon challenge pou mwen avèk tèt mwen. Chak ane, yo ba w eta de kont, dim a ofrand ke ou bay. Nòmalman. Li te vin yon challenge pou mwen. Pou mwen, kòmsi. Legliz yo dwe nou sa. Yo dwe nou sa. Fò m di nou sa. Legliz yo dwe nou sa. Paske. Voye moun yo al manifeste. Non, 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 se pa sa. Se pa sa. Lide an swa se pèmèt aske genyen plis transparans anndan legliz yo pou ke moun yo ka fè nou plis konfyans. E si moun yo fè nou plis konfyans, y ap bay plis tou. Y ap bay plis lajan. E sesi, bon, m pa konn si m ka di sa. Kòmsi dèfwa ou wè, antanke legliz, n ap kritike moun k ap dirije nou yo. Men ofon, se tankou yon makwo, yon mikwo, makwo, moun yo ap fè peyi a menm bagay la, epi andedan legliz la, n ap fè menm bagay la tou, epi aprè sa nou gen kouraj pou n ap kritike yo ke sa y ap fè a pa bon, eksetera. M panse ke se de bagay ke nou bezwen korije, e se youn nan bagay ke Fondasyon Byenveyans swete kontribye ladann pou ede, m p ap di ede moun yo wè klè non, paske sa yon ti jan twò pretansye, men kòmsi fè yo konprann gen de bagay ke yo dwe fè, yo dwe fè jan yo dwe fè l la. Si yo fè l konsa, non sèlman l ap pi bon pou nou kòm endividi, kòm fanmi, kòm peyi, kòm legliz. Wè. Donk, randevou a kase pou dimanch k ap 7 dawout lan, dimanch 7 dawout a 4 è 00 nan legliz Assemblée Évangélique de la Grâce nan Dèlma 31, angle rue Maguana et Oxy Gentil. Donk, se 250 goud sèlman anndan aktivite sila, w ap jwenn maestro Nicky Chris, w ap jwenn tou Jean Elie Brutus e san oubliye Mystère Divin pou asire animasyon mizikal pou zanmi ki prale ede Fondasyon Byenveyans nan kad aktivite sila. Si gen yon nimewo de kontak yon zanmi ki vle ede ou di mwens ki ta renmen rantre an kontak avèk Fondasyon Byenveyans, se kijan yo kapab fè sa? Donk, si nou ta vle kontakte nou, nimewo an se 36 41 73 24. 36 41 73 24 oubyen nan 32 47 26 49. Mèsi anpil Daniel, mèsi Dominique. Se yon plezi pou n te resevwa nou nan emisyon Eden Matinal maten an. Mèsi Jean Renald, mèsi Esther, e mwen kontan e la ansanm, te la ansanm avèk nou nan emisyon an. Donk, mwen swete ke moun yo va pran sa an konsiderasyon pou yo vini ede nou dimanch 7 out, pou nou kapab nou menm tou ale ede lòt timoun yo ki nan zòn Leprèt, nan Chantal, nan sid peyi nou. Mèsi bokou. Trè byen, Daniel. Mèsi, Sifra. Mèsi, Esther. Mèsi paske se ou menm ki pon an. E mèsi paske nou te resevwa nou nan kay la. Nou espere ke se pa dènye fwa. Se pa dènye fwa. Sètènman pa. Dakò. Sètènman pa. Fondasyon Bienveillance travay avèk fanmi, sitou. Donk, nou swete tout fanmi ki pral.